Bonjou, bonswa, se Haitian Game Junior. Jodi a m pral montre w kijan pou fè lajan avèk Picoworkers. Picoworkers se yon sit ki pèmèt ou fè lajan sou entènèt epi kote w ap fè tach epi y ap ba w kòb, ok. Sa e paj dakèy la. W ap klike sou Small Job. Lè w rive sou Small Job, epi w ap wè lis tach yo. Ok, pa egzanp, nou pral pran yon tach ki se Instagram follow. N ap klike sou li. Toutswit nou klike sou li, paj la voye nou sou yon lòt paj kote yo ap montre nou sa moun ki poste djòb la bezwen w fè. Ok, enpòtan fò w gade work done nan, sa vle di ou sizyèm sou 30 moun. Fò w gade ki pozisyon w ye pou w wè si w ka fè l. W ap genyen 2 santim epi djòb la entènasyonal, tout peyi ka fè l. Ok, kounye a n ap desann, nou prale sa worker a mande n fè, li di nou like pwofil Instagram li an, epi pou nou ba li non Instagram ke nou like foto l la, ok. Sa e requirement, sa e sa worker a bezwen nou fè. Ok, moun ki poste djòb la bezwen nou fè. So, n ap al sou Instagram li an, n ap like paj li an, ok. Nou pral sou Instagram li, n ap like paj li an. Lè nou fin like li, n ap mete non Instagram pa nou an, ok. Sa, paj la ap load, wè, n ap follow, nou follow paj li an, Instagram se follow, Facebook se like. So, nou follow paj li an, li bezwen follow paj li an, epi li bezwen nou bay non ke nou follow paj li an, non Instagram pa nou an. E de kont Instagram, se kont Instagram pa moun nan avèk kont Instagram pa w la. Ou konnen pou w pran non Instagram ou an swivi pa de a commercial, ok. La n ap mete non Instagram pa nou an, se a commercial Black Creole Toto. E konsa m rele sou Instagram, so m ap kopye non m sou Instagram, epi m ap fè l swivi de a commercial, se a commercial Black Creole Toto. Epi lè m fin fè sa, m ap klike sou confirm. M ap desann asansè a, m ap konfime ke mwen fè djòb la. Kounye a, sistèm nan ap ban m yon lòt paj kote li di m ke sa m fè a, li pran l an kont, ke li pral bay itilizatè, l ap bay moun ki poste djòb la, sa m fè a, pou moun nan valide l. Ou konprann? Moun nan ap valide l, paske si w pa byen fè l, yo p ap ba w kòb la. Ou konprann? Ou ka fè 2 dola, 5 dola, 10 dola pa jou, sa pral depann de konbyen tach ou fè pandan jounen an. Ok, paske Picoworker toujou gen bon tach, se yon bon ti website, malgre sit lan pa responsive. La m kritike yo nan sans sa, paske yo pa gen aplikasyon, men yo peye w vre, se pa sit k ap fè w fè tach ki p ap peye w, ou konnen gen anpil konsa sou entènèt la. Sa se kote yo mete tach ki pending. Tach nan pending, sa vle di moun nan poko verifye l, yo poko ka ba w kòb la. Lè tach la fini, l ap parèt nan balans ou. Sa se lis tach ou ka fè pandan jounen an, si w gen tan, ok. La ou ka, gen moun ki fè 60 dola, 100 dola pa mwa avèk Picoworker, sa pral depann de tan w. Pa bliye like videyo a, pataje l, epi like, kòmante si w pa konprann, kòmante anba videyo a si w pa konprann, n ap tann ou. W ap ouvè Play Store, w ap tape fòmasyon enfòmatik, w ap jwenn li, epi w ap fè open, epi w ap fè open tutorials. Ok, la nou gen anpil tutoriel, pil tutoriel, pil tutoriel pou ou. So, ou ka gade yo, ou ka li yo. Nou gen Facebook, YouTube, gen tutoriel ou ka peye pou yo. Ok? So, pou ka gade yo. Enjoy!